Premye minis Evans Paul. Avèk li, nou pral gade plizyè pwen daktyalite. Youn ladan yo la, ki ap fè pale sou kote ensekirite a, piske prezidan an te deja mete l nan priyorite li, referandòm, konstitisyon, eleksyon, nan yon kontèks, m te kapab di, eksplozif pa rapò a reyalite nou ye jounen jodi a la. Premye minis lan, Evans Paul, pral ban nou ekleraj li sou ansanm de pwen sa yo e plis ankò. Mesye Premye minis, bonswa. Bonswa, Mesye Geffrard. Se toujou ak plezi m reponn a envitasyon w pou nou gade sa k ap kuit. Toutafè, toutafè. E m pwofite salye telespektatè yo. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre. Kòman w ap viv reyalite dènye jou sa yo la, Premye Minis? Lè w ap gade jan kidnaping nan ap fè raj, kidnapè ap antre anndan legliz, yon kote ki pandan toujou te konsidere kouwè sakre, paske tout lieu de culture en Haïti, kanmenm yo konsidere kòm sakre, te toujou gon respè pa rapò avèk yo menm. La, nou wè san jèn, y ap antre. Kòman w ap viv reyalite sa a? Avèk anpil, avèk anpil, anpil soufrans, anpil, anpil desepsyon, anpil, anpil preyokipasyon, men egalman avèk angajman. Mwen se yon sitwayen, mwen panse ke mwen konsène, epi konsène dirèkteman e endirèkteman. Li ra, wi, pou pa gen yon moun ki viktim de kidnaping nan, an kèlke sòt, kèlkeswa moun nan, e swa dirèkteman ou endirèkteman. Alò, se yonn nan pi gwo fenomèn k ap frape peyi a. E pi gwo soufrans mwen, se lè m wè gen polemik otou de kesyon pou kidnaping nan. Mwen panse li se yon kansè pou sosyete a, e ke dwe gen yon fwon komen de tout, m ta kapab di, popilasyon sèn nan, kont fenomèn kidnaping nan. Premye responsab la se Leta, men odela de Leta, se yon fenomèn de sosyete ki mande pou nou adrese l avèk anpil sans de responsabilite. Ou kòm wè pouvwa a, kit se prezidan an, kit se lòt chèf yo, yo ap dedwane tèt yo. Prezidan an souvan li di se oligak avèk politik ki met tèt yo ansanm pou yo fè ensekirite, li di kidnaping nan se yon bagay ki lye avèk eleksyon. L ap dedwane tèt li. E paralèlman, ou wè opozisyon an tou, li menm li di w kidnaping sa k ap fèt la la, se pouvwa a, se palè nasyonal ki òkestre li, yon fason pou ke l kapab tabli yon sistèm de tèrè nan peyi a. Se sa m rele polemik la, polemik malerèz sou yon fenomèn ki sakaje tout moun. Nou gade gen moun nan pouvwa a oubyen pwòch pouvwa a ki viktim. Ou te tande resamman enjenyè Clément, ki se mari aktyèl minis sante piblik la, yo te kidnape li. Ou tande genyen jij de pè yo kidnape. Ou tande gen polisye yo kidnape. Gen de moun pwòch de sektè de lopozisyon yo kidnape. Tout moun nan sosyete a ap viktim de kidnaping nan. Dènye kidnaping spektakilè, antre nan legliz al pran moun nan, se du jamais vu. Men lè n gade li fò n pran l nan plizyè dimansyon. E gen moun ki di ke se mizè, se paske yo pa ankadre jèn yo. Mwen pa dakò ak agiman sa a. Ayiti te toujou yon peyi pòv, pa t janm genyen tip degzaksyon sa yo ladan l. M pa kwè ke movèz sitiyasyon lavi ka fè moun tonbe nan vòlè, nan piye, nan kidnape moun, nan poze dè zak repreyansib, abominab. Sa a, m panse ke fò nou kondane l, pa dwe genyen pretèks ni jistifikasyon pou kidnaping. D'un autre côté, premye responsab sitiyasyon an, se Leta. Lè m di Leta, otorite ki plase pou sa, se yo ki la pou ba moun sekirite. Men sa pa retire tou ke anndan sosyete a, anndan fanmi yo, gen sètèn responsabilite. Anvan m vin la a, mwen di bon, nan kontèks la, kesyon kidnaping nan siman li pral abòde. M ap reflechi poukisa nou pa gen yon operasyon lajan chango, sètadi gen yon pakèt dekrè ki pran, ke genyen de dispozisyon legal ki ta pran an atikilasyon avèk sosyete a, pou ke gen de mezi ki ka kontre fenomèn kidnaping nan, men ki ale jiska moun ki benefisye davantaj kidnaping nan. Sa m rele lajan chango a, si yon moun ou nan yon anviwònman, ou gen pitit ou, li p ap travay, menm si li t ap travay, ki salè pou l genyen, gon tren de vi l ap mennen, ou tolere l, ou patisipe nan manje lajan, eksetera, ou gen yon tren de vi w ap mennen ki pa koresponn a rantre nou, ebyen, fò w poze kesyon. E si ou konplezan, gen de jan yon moun kapab konplis de kidnaping nan, swa li konplis dirèkteman nan òganizasyon kidnaping nan, swa l konplezan li wè l pa pale epi l benefisye. M panse ke Ansanm sosyete a gen pou louvri je yo pou nou wè si n a frennen fenomèn sa a, paske l ap dejenere odela du fait ke Leta se premye responsab la, e yonn nan eleman fondamantal se absans Leta nan zòn yo rele zòn de non dwa yo, geto yo, kote majorite popilasyon an ap viv. Men kòman w konprann diskou otorite yo, notamman prezidan an, ki lè l pale, ann pran dènye deklarasyon l fè nan Nasyonzini an fevriye dènye. Li pale, li di w kidnaping nan li an bès nan peyi a, alòske paralèlman kidnaping nan te an wos de 200 pousan selon Nasyonzini. Li di l kraze sou 102 gang ki genyen, l kraze 64. E kèlke semèn aprè, ou pral vin jwenn sa k pase Vilaj de Dye a, kote ke lapolis pran pratikman yon kal nan men bandi yo. Malerezman, genyen anviwon 5 polisye ki mouri. De pawòl ant sa prezidan ap di avèk la reyalite ki vrèman pa, ki pa kole. Ou sonje dènye emisyon m te fè avèk ou an, m te pale de kesyon arbitraj, kote ke gen de fwa prezidan an anbrase twòp dosye. Lè yon prezidan pale, le pli souvan li transmèt rapò lòt moun ba li. Si rapò yo ba li a byeze, pawòl li a tou pral byeze. Se sa k fè prezidan dwe pran anpil prekosyon pou se pa li menm ki premye moun ki pale, paske prezidan an ta dwe yon sòt de moun k ap repare si gen dega ki fèt, si gen erè ki fèt. Se tankou nan foutbòl, gon libero k la pou l repare erè lòt defansè ap fè. Lè se prezidan an li menm ki premye moun ki pale, nan yon sistèm osi frajilize, enben prezidan an frajilize tèt li, e lè l frajilize tèt li, li frajilize Leta a tou, malerezman. Èske gouvènman an, pouvwa a, li enkapab pou l bay ensekirite nan peyi a? Èske w fè lekti sa a? Mwen menm, m pran bagay la pli grav ke yon senp kesyon de gouvènman ki la a, paske se yon eritaj. Pa egzanp, sa fè 2 jou depi nou fèk viv 21èm anivèsè asasina Jean Dominique ak Jean Claude Louissaint. 21 an aprè, pa janm gen jistis pou Jean Dominique ak Jean Claude Louissaint nou konnen yo te asasinen 3 avril 2000 nan pandan l ap antre nan radyo l, Radyo Ayiti Entè sou Dèlma a. Bon, 21 an de sa, se pa Jovenel ki te sou pouvwa a, ki fè le problème de justice oubyen le problème de sécurité, le problème d'instabilité, le problème de dysfonctionnement de l'État, li pa kòmanse avèk Jovenel Moïse, se yon eritaj. E sa k fè pi gwo preyokipasyon m, se pa jodi a nou chita sou yon pwoblèm, nou pran l kòm yon pwoblèm konjonktirèl, se yon pwoblèm rekiran, yon bagay k ap manje nou depi toutan e k gen tandans pou l kontinye, pou l vin pi grav chak jou. Se sa k fè fò n pa chita sèlman pou n di pouvwa sa a pa bon, se vre pouvwa sa a gen yon pakèt defayans nou konstate li, men odela de pouvwa sa a, kisa n ap fè pou pi devan pa pi tris? Men an menm tan tou, Mesye Premye Minis, moun ki la yo, Premye Minis, Prezidan, Minis, Direktè Jenero, yo, se klè ke yo gen responsablite peyi a. Men yo gen yon bann lòt bagay ki mache ansanm avèk li, ki fè ke yo gen, ki mache avèk pòs ke yo genyen an. Lòske yo twouve yo nan yon sitiyasyon jan nou ye la a, e ke yo pa an mezi pou yo bay sekirite, kòman popilasyon an dwe wè yo? Bon, popilasyon an genyen, gen pozisyon li, piske se popilasyon an k ap viv sitiyasyon an. Pa gen yon Ayisyen, e m di pa gen yon Ayisyen, m pa fè eksepsyon de yon Ayisyen, ke l te nan fanmiy moun ki sou pouvwa, ke l te sou pouvwa, ki satisfè de jan peyi a ap mache. An kòmansan pa prezidan an li menm. Pa gen moun ki ka leve yon maten pou di w konfòtab an Ayiti, ou santi w an sekirite, ou santi tout bagay ap mache, ou santi w ka planifye lavni. Pa gen moun ki kapab di sa, ki fè gon pwoblèm. Alò mwen menm mwen di ke moun ki la yo, yo gen responsabilite pou jodi a. Men avan yo te gen pwoblèm nan, e pi gwo preyokipasyon m, se ke demen pwoblèm nan pa vin agrave. Se sa k fè mwen di, odela de moun ki la yo k ap gen pou yo ale byento, fòk sosyete a mobilize pou nou wè si n a korije sa k pou korije, pou Ayiti pa kontinye vin yon espas envivab. Wi, men an menm tan tou, Mesye Premye Minis, pou nou ap viv lenstan prezan. Lenstan prezan, gen tout aparèy sa ki la, ki pa delivre. Se la nou ye. Mentnan, pou sa ki te fèt avan, oke, kapab gen yon eritaj ki etann li sou dè dizèn dane ki vin mennen la, e si nou pa chanje jan w ap di l la la, sa kapab pèpetye sur le temps. Men lenstan prezan, jounen jodi a la, se kòmkwa jan w ap pale a la, e Mesye Premye Minis, ou kòmkwa, m pa vle di ap dedwane otorite ki la yo non, men ou parèt tand ansanm avèk yo pa rapò a responsablite yo genyen pou yo mete sekirite nan peyi a, ki se youn nan premyè misyon tout Leta, se sekirize popilasyon l. Mwen menm mwen patizan pou m responsabilize chak moun, premyèman otorite yo, men evite akile moun, paske nou nan yon sitiyasyon tèlman difisil, mwen tèlman wè bagay, ke se sa k ap pase kounye a, m sot di ki pa gen moun ki konfòtab ladan l, ke se sa k te pase anvan, e sa k ka vin pase pli ta, paske nou wè jodi a, men si n pa fè anyen demen ap pi mal. Paske quelle est la situation? Jodi a pa bon, pouvwa ki la a pa bon. Oke, tout moun wè li, pa gen moun ki ka di le kontrè. Men ou pa santi gen yon meyè avni k ap desine. E se sa preyokipasyon popilasyon an. Popilasyon an li menm, li pa ap chèche konnen kiyès ki la, kiyès ki pa la. Li bezwen gen moun ki nan Leta a, jodi a ou demen, k ap ba l sèvis, k ap mete l an konfyans. E mwen menm se demach sa a m ap fè. Nan tout, menm lè m pa pale nan radyo sè dènye tan, m pa pale nan televizyon, men m pa inaktif paske jisteman fò n konsète avèk tout moun de bòn fwa pou nou wè odela de sa k ap pase la, paske sa k ap pase la se yonn, men sa k ap pase la se konsekans sa k te pase yè k te mal adrese, e l kapab pi grav demen si nou pa di men sa k ap pase jodi a, nou fè konsta a, men odela de kontestasyon lejitim, de denonsyasyon lejitim, ki pwopozisyon konkrèt nou ka fè pou n arive a dè solisyon dirab pou n pa toujou menm kote n te ye yè la? Nou pral vin yon ti kras pita sou pwopozisyon yo. Ann konsidere ou menm, chèf CSPN ke w te ye, sou kote premye minis ke w te ye byen antandi. Aprè sa k pase 15 e 12 mas nan Vilaj de Dye kote ke yon operasyon polisyè byen bonè nan vandredi maten ki te fè ke wout nasyonal nimewo 2 a te trè to li te bloke, 5 depatman anviwon te bloke pou te mennen operasyon sa a. E alafen, nou ap, popilasyon pral aprann, gen pou pi piti 5 polisye ki mouri, 8 lòt blese, 2 cha sezi pa bandi yo, zam sezi. Ou menm antanke chèf CSPN, kòman w t ap abòde dosye sa a aprè? Bon, m konsidere sa kòm yon katastwòf. Se te vrèman yon katastwòf, se yon debakl de lapolis, m ta kapab menm di de peyi a, de imaj peyi a, paske lapolis se prensipal fòs de sekirite nou genyen. Lè l pran gwosè kalòt sa a, se yon bagay ki frape imaj tout peyi a, ki destabilize fòs polis la. E lè sa rive nan kèlkeswa peyi a, genyen sa m rele yon konsekans, yon konsekans moral. E m sonje An 1984, te gen yon premye minis fransè ki te le pli jèn premye minis fransè a lepòk, e j'oublie son nom, li te premye minis sou François Mitterrand, e te gen yon skandal sida ki te pase, te gen moun ki te enfekte de sida nan yon lopital, ebyen sa te antrene chit premye minis la. Paske kan gon gwo dezas konsa ki pase, genyen yon jès, menm senbolik ki fèt pou di, a, gon moun ki andose responsabilite a. Nan sa k pase a, m pa di fòseman se premye minis la ki pou ta bay demisyon li, men kèlkepa responsabilite yo pa fikse. E gen de jan w kapab fè l. Se swa ou repare sa k te pase a rapidman, e kòm ou te fè referans avèk mwen, m te viv yon eksperyans e similè. Men kòm mwen menm, bon, mwen, swivan tanperaman m, swivan filozofi m, de jan m konprann jesyon Leta, de jan m konprann reyalite peyi a, m toujou patizan pou n jere tout bagay dan le kalm, m te gen yon bout bokit dlo sou tèt mwen. E sonje te gen yon epòk, lè m te premye minis, te gen yon pwoblèm nan wout nò a, nan zòn Kot Dèzakaden. Se nan moman kote otèl Decameron ta pral louvri, te gen yon bann pwotestasyon, te gen Monri ki te vin elve o ran de komin, te gen moun Akayè ki t ap pwoteste kont sa, te gen yon gwo pwoblèm nan zòn nan. Dans un premier tan, genyen yon kò espesyalize BOI ki te fèk fèt k al nan zòn nan, ki fè yon operasyon ki pa t byen pase. Dans le sens que pa t gen moun ki te mouri, pa t gen polisye ki te mouri, men te gen de bagay ki te pase, de ka de represyon ki te kontrè a filozofi pa m. Lè yo vin jwenn mwen, m di, a, bagay la pa kapab trete konsa. Finalman, nou pran desizyon nan gouvènman an, nan CSPN nan, nou voye le ministre de l'Intérieur, ki te doktè Ariel Henry, al sur les lieux. Lè l rive, li menm tou l manke viktim. Yo plat kawotchou machin li, bagay, atake li. Se de justesse nou fè gad kòt al pran l Kabarè. A se moman la, pa t gen lòt moun ki pou al sou teren ankò ke premye minis la. Sof, m pa t fè l nan yon anbyans de fè chèlbè, de medyatize, eksetera, men m t al sou lè lye. M al sou lè lye, e pa avèk pakèt zam, paske moun yo se moun yo ye, e yo te menasan. Nou pale avèk yo, nou trete avèk yo, nou negosye avèk yo. Fò moun pa pè mo negosye a, paske se te de revandikasyon yo te genyen, otèl pral ouvè, yo bezwen konnen, kòm Monri vin komin, èske moun Akayè p ap ka jwenn djòb nan Dekamewon, nan lòt otèl ki te nan zòn Monri a, ki te yon ti jan sou Akayè, eksetera. Se te yon konfli ayisyen, yon konfli de zòn nan, ebyen li te rezoud pasifikman. M panse ke gen de jan w rezoud yon pwoblèm, se pa la negosyasyon ou pa laksyon. Pa laksyon ou pa la konfwontasyon. Mwen m toujou privilejye negosyasyon. Mwen sa ki pli deranje m nan bagay la, se ke y a pa de demisyon, y a pa d'action de réparation. Fò te gen yonn ou lòt. Nan ka sa, la nou nan 12 mas la, Vidal de Dieu, kiyès selon ou menm ki se prensipo responsab yo? Premye minis lan? Premye minis la, Direktè jeneral lapolis la? Premye minis la se yon chèf senbolik li ye. De CSPN nan? De CSPN nan. Se yon otorite, kòm lapolis la pa kapab otonòm, lapolis la, li se bra ame leta a, premye minis la se chèf gouvènman, yo kreye yon estrikti pou ke premye minis la, sou le plan estratejik, li konn sa k ap pase nan lapolis la. Men li pa jere operasyon lapolis la. Li pa enplike, bon, menm nan planifikasyon operasyon premye minis la pa t la. Mwen menm m pa t janm te patisipe nan okenn planifikasyon doperasyon. Sèlman m ka bay konsiy pou m di mesye evite Vyolasyon dwa moun. Dega kolateral pou pa gen moun ki mouri, vyolasyon dwa moun. Pwoteje polisye yo tou. A non, m te gen yon sousi pou sa. Lè polisye a pral nan operasyon, oubyen evite kreye tansyon politik tou, pa mete polisye a an danje. Paske gen deklarasyon chèf gen dwa fè. Ou fin fè deklarasyon an la, epi moun pran lari, dezòd, manifestasyon, epi ou voye polisye a, se li ki viktim. Gen nan ton otorite yo ap pale, jan y ap aji, yo kapab kontribye a kreye yon anbyans dapezman. Se sa mwen te eseye fè. Paske peyi Dayiti, se sa li bezwen. Mentnan, d'un autre côté, demisyon, li pa fòseman oblije gen demisyon. Li kapab demisyon ou reparasyon. Paske demisyon an, se lè ou di, bon, ok, sa pase la, tèl moun responsab, ou retire l. Èske pwoblèm nan rezoud? Men reparasyon an ta kapab pi byen. Sa k reparasyon pou ou nan ka sa a? Reparasyon an, gon yon bagay ki pase nan vilaj la, vilaj la la, bandi k fè l yo pa ka rete pou yo enpini. Faudrait-il que gon lòt tip doperasyon ki fèt, dimwens menm pou te rekipere kadav moun yo ke fanmi yo ap mande senbolikman. Ke se pa nòmal, e prèske yon mwa aprè, gon sòt denpasyans, li moutre gon defayans total, paske sa konn rive, ou pèdi yon batay, ou pa pèdi lagè. Sa ka rive, ou bite, men ou pa tonbe. Men nan ka sa, responsablite yo poko fikse ditou. Ebyen, egzakteman, paske lòt jou m tande premye minis la ap di l ap tann yon rapò, l ap tann yon rapò, maten m t ap pale de lenspektè jeneral Carl Henry Boucher, ki te sèl moun ki te epengle, sanksyone, paske yo te mete nan izolman, bagay konsa, men m panse ke peyi a bezwen yon eksplikasyon sou sa k pase a, paske nou pa gen yon eksplikasyon sou sa k pase a, e li pa nòmal pou ke Vilaj de Dye, ki a kèlke mèt de la primati, kèlke mèt du palè nasyonal, epi pou l vin tounen yon zòn entouchab kote y ap fè moun abi. Paske se pa, poukisa te gen yon operasyon ki fèt Vilaj de Dye? Se paske gen yon bann bandi ki di sa se zòn pa yo, y ap kidnape moun, fè moun abi, fè tout kalite mechanste, eksetera. M panse ke Leta pa kapab anba je l la pou gen yon bann moun ki deside de fason gwo ponyèt, y ap aji an deyò de la lwa, y ap fè sa yo vle. Gen moun ki di bandi yo genyen apui o pli wo nivo de Leta, ki fè yo kapab alèz konsa nan aksyon yo e sitou nan enpinite yo. Mwen menm m pa renmen di sa m pa konnen, paske m pa wè ki enterè yon moun ki nan pouvwa a ta genyen pou l asosye ak bandi, kisa bandi a pote pou li, paske jodi a pi gwo feblès imaj pouvwa a, se bandi a. M pa wè, m pa wè. Paske lè yon moun fè yon bagay. Yo bay eksplikasyon wi, PM. Lè yon moun fè, kèl eksplikasyon? Opozisyon an e dotre moun ki nan sosyete sivil la di, bandi yo kontwole pratikman sant nevraljik opozisyon an kote ke lòske pral gen manifestasyon, yo konn gen plis moun ki soti ladann. Pa egzanp, lè w pran Lasalin, lè w pran anba Dèlma, lè w pran Bisantnè a tou. Donk, lefè ke yo kontwole tou sa, sa redui nan resèt opozisyon konn fè lòske l gen pou l fè manifestasyon. Opozisyon an bay sa kòm eksplikasyon. Mwen menm, m refize kwè sa. M pa kwè aprè 86, pèp la pral kite de twa grenn nèg anpeche l eksprime sa l vle. M pa di Site Solèy, Site Solèy enkli tou. M pa fin kwè sa. M panse ke gon anbyans jeneral de vyolans ki enstale nan peyi a depi kèlke tan, e yonn nan bagay ki tolere vyolans lan, se jisteman yo chache parenn ba li. Gen de moun nan pouvwa ki di se opozisyon ki mèt gang yo, se oligak ki mèt gang yo, gen de moun nan opozisyon ki di se pouvwa. On bandi, si m ta nan plas li, m t ap konfòtab. Yo ban m on parenn. Mwen menm, mwen panse on bandi se on moun ki opòtinis. M pa kwè bandi a, li gen okenn ideyoloji, li gen okenn solidarite a pèsonn. Si jodi a, li ka parèt pran woulib sou pouvwa jis pou l egziste li menm, l ap pran l. Si li ka pran woulib sou yon lidè nan opozisyon, l ap pran l. Men reyalite a, mesye premye minis, se kiyès ki la pou fè bandi sa yo pa la? Se le gouvènman. Non, m pa retire responsablite gouvènman. M pa retire responsablite. Men, arive a di gouvènman asosye avèk yo, oubyen, bon, pa egzanp, trè souvan m konn tande moun ap di, bandi yo di. Brusquement m wè bandi vin kredib. Bandi a gen dwa ap fè divèsyon. Mwen menm, m pa ka pran pawòl yon bandi pou levanjil, paske bandi di ke gouvènman konn voye kòb ba li, voye zam ba li, pou m di se vre. Paske bandi a gen dwa di bagay ki pa sa. Paske yon bandi pa kapab jodi a pou l gen dwa site, depi l di yon bagay, li se pawòl levanjil, epi tout moun ap site l kòmsi se pawòl laverite. M panse yon bandi s on eleman negatif nan sosyete a. S on eleman danjere, s on moun ke sosyete a te dwe fè kò, kèlkeswa kote w kanpe, ke w te nan sansibilite pouvwa ou opozisyon, tout moun te dwe fè fwon kont fenomèn banditism nan, an patikilye kidnaping nan. Se nan kontèks sa a, Mesye le Premye Minis, prezidan an, li mete tèt dwat, sa yon moun konsidere se yon mi, men pou li menm, se òganize referandòm pou bay peyi a yon lòt konstitisyon nan jen, nan mwa jen k ap vin la, e òganize dè eleksyon pou renouvle klas politik la ke li sot pase 4 an la, li pa t janm fè sa, ne serait-ce pou palman avèk minisipalite yo, an septanm, li vle òganize sa, nan yon kontèks jeneral kote ke ensekirite a, li pli ke jamè vini yon, li pran espas konsiderab nan lavi moun yo sou teritwa. Kòman w konprann chantye sa yo, paralèlman avèk ensekirite ki genyen nan peyi a? Ebyen, se kòktèl kriz la, se kòktèl kriz ayisyèn nan, ki gen plizyè bagay ki mele ladan li. E prensipal viktim nan, jisteman, se popilasyon an. E se sa ki dilèm nan tou. Dilèm nan, se ke d'un kote, ou gen yon sitiyasyon konjonktirèl de kriz, ensekirite, d'un autre côté, pa gen pèspektiv. E se sa ki pi grav la. Paske, pou mwen menm, m wè peyi a ap naje nan yon grav kriz, nan yon fòm de disfonksyonman depi 2017. Depi 2017, sou Pon Wouj, m sonje y atake moun sou Pon Wouj, genyen polisye k blese, prezidan t ale, Machan Desalin se yon katastwòf. Gouvènman an tounen Pòtoprens, yo oblije pase pa wout raje pou evite Akayè, pou evite Senmak, eksetera. Alò, depi lè sa a, ou vin tonbe nan 6, 7 jiyè, ou vin tonbe nan peyi lòk an 2019, m pa wè peyi a l ap fonksyone, m pa wè peyi a gen yon souf. M panse nou nan yon lese frape, nou nan yon konfwontasyon kote prensipal viktim nan rete pèp ayisyen an. Alò, nou nan yon kontèks kote gen 2 gwo chantye fondamantal, referandòm pou bay peyi a yon lòt konstitisyon, eleksyon, se nòmal pou moun di yo pa wè kondisyon pou l fèt. Piske referandòm oubyen eleksyon, fò moun fè kanpay. Dayè, fò gen kanpay ki fèt pou referandòm nan, pou moun di wi, pou moun di non. Epi fò moun al vote. Nan yon anbyans kote menm legliz moun pa kapab ale trankilman, li ekstrèmman difisil pou di w kapab fè eleksyon, pou di w kapab fè referandòm. Men d'un autre côté, si nou pa adrese lavni, si nou pa adrese pwoblèm estriktirèl yo, n ap toujou vire an won. Mwen menm, mwen panse ke fò n konsilye, 1, la nesesite pou peyi a gen sekirite, pa pou fè referandòm ak eleksyon, paske sekirite a se yon bagay natirèl. Dabò, dabò pou moun yo vake a okipasyon, pou timoun al lekòl, pou vin fè nouvèl la chak maten, pou moun al legliz, pou moun al nan biznis yo, eksetera, pou moun vwayaje. Sekirite a, li pa dwe kondisyone a kesyon eleksyon ou referandòm. Sekirite a, li se yon eleman fondamantal de fonksyonman sosyete a. Men, de notre côté, les problèmes structurels, eleksyon ou konstitisyon, fò l adrese tou. Nou pral gade aspè legal e konstitisyonèl referandòm prezidan an vle fè a. Èske se di w ap di nou la, kontèks deletè densekirite ki la a, li pa apwopriye ni pou referandòm, ni pou eleksyon? Èske w di n sa klèman? Dizon l poko apwopriye. Li poko apwopriye, sètadi lè m di l poko apwopriye a, m pa kwè fò l ret konsa chak jou. Mwen kwè ke otorite ki la yo gen responsabilite. M panse yo konsyan tou. Men nou wè enkapasite yo tou. Pwojè referandòm nan, men m pa kwè y ap enkapab chak jou, y ap enkapab toutan. M panse pwojè referandòm nan, pi gwo obstak li, e eleksyon an, se ensekirite a. M panse ke otorite yo pa ta kapab di y ap gen yon pwojè referandòm yo bezwen fè an jen, kèlkeswa jistifikasyon l genyen, kèlkeswa opozisyon l ta gen anfas li, e ke si pwoblèm sekirite sa a pa regle, m pa di regle totalman, men omwen fò l amelyore, li osi valab pou la, pou lèzeleksyon. Men an menm tan, nou pa kab di tou, nou p ap adrese pwoblèm estriktirèl yo, nou, peyi a fèmen, nou pa ka fèmen peyi a. Fòk gen sekirite e fò nou adrese lavni. Maintenant, sur légalité, sur constitutionnalité referandòm nan, anpil moun estime ke m poko menm ale nan lejitimite prezidan an, konteste yo, anpil sektè kle nan sosyete a estime ke manda l te gentan fini 7 fevriye 2021, yo konsidere l kon yon prezidan de facto ki la k ap dirije peyi a. Men nan je pa w antanke demokrat, antanke moun ki goumen kont diktati, jan referandòm Jovenel Moïse, prezidan an, vle fè referandòm sa a, li pa di w anyen de okenn rejim ki te pase deja, ki te vle enpoze a peyi a yon bagay sur mesure, yon konstitisyon sur mesure? Mwen menm m pa kwè nou nan kontèks sa k te pase deja. Ce n'est pas le même pays, se pa menm sitwayen yo, se pa menm anbyans yo. E annik gade posti prezidan Jovenel Moïse, posti pouvwa l la pou wè si l gen kapasite, menm si l ta gen entansyon pou mete diktati nan peyi a. Sa k fè lè m tande sa, se souri m souri. Paske diktati ou pa mete l konsa. Diktati fò gen kontèks entènasyonal ki favorize w fè li, fò gen fòs pou fè li, e fò gen yon baz sosyal pou fè li. Lè y ap pale de diktati Duvalier, li te genyen yon konjonkti politik ki te favorize l, wi. La conjoncture 1956, 1957 ki presede l'avènement au pouvoir de François Duvalier, ebyen, nan ane sa a, après le départ du président Paul Eugène Magloire, te gen omwen 4 gouvènman nan 1 an. Te menm gen yon gouvènman kolejyal kote se 13 moun ki t ap dirije peyi a, te gen Fiyole, te gen Nemours Pierre Louis, patati patata. Prèske chak 3 mwa te gen yon gouvènman. 4 gouvènman nan 1 an. Enben, gen yon kote k rive, lè Duvalier vini li met pye l sou balon an, gen moun ki te di se yon ouf de soulajman. Paske gen de fwa nan yon sosyete, yon pwoblèm, nan chache solisyon pou yon pwoblèm, yo konn pote yon pi gwo pwoblèm. E se sa k pral yon ti kras desine diktati a. Men pa bliye tou, te gen peryòd gè fwad la ki te favorize Duvalier, li mete l kanpe bò kote ameriken, lè sa a ou gen Kiba tou ki fè revolisyon l lan. Tout eleman sa yo, sonje Duvalier t al Jakmèl, li menase ameriken li kapab voye je l gade Larisi, eksetera. Se te Inyon Sovyetik alepòk, te gen yon kontèks entènasyonal. An menm tan tou, Duvalier te konstwi le corps de Tonton Makout, li te domestike lame a, Men li te gen yon baz sosyal tou, li te gen yon baz sosyal, li te fè kanpay, yo te rele l Doktè Pierre, eksetera. Ce que Jovenel Moïse pa genyen. Sètadi ke ou pa rete konsa, ou menm sèl ou mete yon diktati kanpe. Alò se sa k fè, mwen di ke menm si l ta gen volonte, li pa gen kapasite pou l mete diktati a d'une part, e pèp ayisyen an p ap pran diktati nan men pèsonn ankò. Men mesye premye minis, sa l ap fè, sa l ap fè a la, li gon non, anpil moun di l pa demokrasi. Li se sèlman pratikman, yon segonn wi, e pou m poze kesyon an. Li se sèlman pratikman sèl kòk chante ki nan baskou a. Li kraze palman an, li pa, li voye 2 tyè nan palman an ale alòske palman e sena a li renouvle pa tyè, li voye 2 tyè ale yon sèl kou. Chanm depite a pa t janm òganize eleksyon pou l te renouvle l. Sa, se yon enstitisyon ki pa san papye. Ou wè ki dekrè li te pran pou ke li te afebli e pouvwa de kontwòl a priori Kou dè kont te genyen, yon lòt enstitisyon ankò. Ou wè pratikman tout lòt enstitisyon piblik ki genyen yo, se de direktiv AI, se de direksyon, padon, AI ki ladan yo. Lè w gade lajistis menm, pratikman ou wè jan lajistis ap fonksyone avèk dènyè desizyon l pran la nan kou de kasasyon pou ke li voye mete a la retrèt an vyolasyon atik 177 konstitisyon an pou l voye 3 jij a la retrèt, pou l mete 3 lòt ki poko janm kapab prete sèman. E lè w gade lapolis la, ou t ap, ou te evoke l talè a la, ki konplètman diminye, ki konplètman afebli pa rapò a sa l reprezante, yon lòt enstitisyon ankò, li kraze. Li pratikman kounye a la, sèl moun ki gen lavwa o chapit. Alòske, nan peyi a, si n ap pran yon apwòch demokratik, se pa yon moun, se son lè enstitisyon, mesye le premye minis. Men pou arive a kwa? Sètadi ke pou arive a kwa? Mesye Moïse pa kapab di l ap pèdire tèt li sou pouvwa a. Li pa kapab di l ap mete yon rejim ke l kontwole pandan 15 an, pandan 20 an. Sa pa egziste an Ayiti, pèsonn pa kapab di sa, pèp ayisyen an p ap pran l. Mwen menm, mwen konsidere tout sa w sot di la yo kòm deriv. Deriv la, se yon bann bagay k ap fèt, ki pa fèt jan yo pou yo ta fèt, ki pote akwo a sosyete a, men ki rantre nan yon anbyans de dezòd jeneralize ki la byen avan Jovenel Moïse. E mwen menm pi gwo enkyetid mwen, se ke l ka kontinye odela de la pèsòn de Jovenel Moïse. E se la pou n fè atansyon. Paske pi gwo malè k ka rive peyi a, se ke nou lage tout bagay, nou di ke se diktati, eksetera, epi nou pa fè anyen kòm pwopozisyon, nou pa fè anyen kòm aksyon ki pou adrese lavni. Paske li klè, gon ane la, kote popilasyon an an otaj, timoun chak maten pa ka al lekòl, gen pwoblèm, wout bare, patati patata, e tout sa k ap pase nan peyi a, li s on konfli. Nou s on sosyete de konfwontasyon, de denonsyasyon, de dyabolizasyon, eksetera. Pa gen anyen k ap konstwi. Mwen menm, mesaj pa m nan, se odela de konsta, nou fè konsta yo, deriv ou sot di la yo. Men èske n ka kanpe la? Paske gon bagay ki klè, mesye Moïse ap gon jou pou l kite pouvwa e jou sa a pa lwen. Ke li rive 7 fevriye 2022, men l ap kite pouvwa, pi gwo malè k ka rive peyi a. Se si nan konpòteman tout sosyete a, nou vin tonbe nan yon konfli, kote gen 2 konstitisyon, gen youn yon gwoup moun rekonèt, gen youn yon gwoup moun pa rekonèt, nou vin fè eleksyon konteste, gen otorite ki sòti ladan l moun pa rekonèt, epi peyi a ankò ipoteke pou lontan, epi prensipal viktim nan pral popilasyon. E sa k fè mwen m apèl mwen. Se vè sa n prale, mesye premye minis. Mwen m pa vle nou rive la. Mwen menm m pa vle nou rive la. Ki jan pou n pa rive la? E non, batay pa m nan, non, pa gen lòt jan pou n pa rive la ke aksepte pale yonn ak lòt. Pale yonn ak lòt yo pa vle di pou n dakò sou tout bagay. Pou nou rankontre a mi chemen. Mwen toujou di l, se pa premye fwa m di sa nan emisyon w lan. Mesye Moïse, li se moso nan pwoblèm nan, ann wè si la moso nan solisyon an. Se pa li menm sèlman k pwoblèm nan. Paske fò w ta poze tèt ou kesyon. Mesye Moïse qui vient de nulle part, kouman l fè gen kapasite pou l fè tou sa a peyi Dayiti? Kot rès sosyete a? Kot pati politik yo? Fò n poze tèt nou kesyon. E sa k rive jodi a, èske l ka rive demen? Èske pa gen yon lòt mesye Moïse k ap vini k ap pi grav? Si nou pa pran leson de sa k ap pase jodi a pou nou di, mezanmi, ann kanpe la. E kanpe la a, sispann goumen ak lonbraj nou, paske jodi a, gen twòp bagay k ap pase nan peyi a. E fò n fè trè atansyon. Nou pa menm ka pwofite de sa Bondye fè n kado. Pa egzanp, Bondye fè nou gras sou kesyon kovid 19 la, men n pa pwofite de li. Imajine w kantite moun ki ta pral vini pou vin bwè te, eksetera. Ke se mit, ke, men, ke yo di se solèy Ayiti a, paske gon kesyon ke n pa ka reponn. Kovid la fè yon bann dega sou kote nou la, sou menm tè a, Repiblik Dominikèn. Li fè dega tou pre nou la, Kiba. Bò isit, Bondye pwoteje nou. Men, nòmalman, fò n ta pwofite de sa, menm sur le plan touristique local. Nou kreye yon bagay ki rele kidnaping, ki fè ke moun pè vini nan peyi a, moun pa vini, eksetera, k ap fè n vin pi pòv. E jodi a, fò tout Ayisyen konnen, gon kriz ekonomik mondyal ke kovid la antrene. Tout peyi gen pwoblèm pa yo. Lèzetazini, Prezidan Joe Biden sot enjekte 909 mil milya de dola. Se dèt gouvènman an fè pou w lage kòb pou w wè si y a konpanse pwoblèm ekonomik ki genyen. Jodi a, si gen pwoblèm ann Ayiti, pa gen moun k ap ede nou non. Menm wè gen inondasyon la, epi n ap antre nan peryòd siklonik. Nou sou chimen tranblemanntè, nou gen fay sismik. Sa k te pase 12 janvye, nou wè lemonn antye te vin ede nou. Jodi a, tout moun gen pwoblèm pa yo. Ki fè, nan goumen antre nou an, nou pa chache yon kote pou n antann. Epi n ap goumen tankou yon bann sanwont, kòmsi se nou menm sèlman ki sou latè. Akote nou la, an Repiblik Dominikèn, malgre kovid ap bare, ap frape yo, yo òganize yo, yo fè eleksyon, yo kreye stabilite pou peyi a mache. Nou menm, chak maten, se lòbèy. Mwen menm, mwen di ke konsta a, se sa l ye a. An nou wè sa n a fè pou n gen yon pwopozisyon de solisyon dirab ki pèmèt pèp ayisyen an respire. Si yon moun ta estime ke apwòch ou sot fè talè a la, Mesye Premye Minis, lè w di Jovenel Moïse pa kapab rete sou pouvwa a pou 17 an ankò. Si yon moun ta konsidere se yon apwòch senplis ke l ye, dans la mesure où se efektivman sa l ap eseye fè la a, avèk yon chanje yon konstitisyon sou mezi, avèk òganize yon eleksyon nan yon kontèks kote ke l konnen moun pa prale. Si moun ta di w se pou l pèpetye tèt li, l ap fè tou sa. Sa w t ap reponn? Mwen menm, bon, ki jan l ka fè l? Pliske mwen se nan peyi a m ye tou. M evalye sitiyasyon, m ka fè erè. Men m pa wè a ki fòs, m pa wè a ki ankraj, m pa wè nan ki kontèks entènasyonal, m pa wè a ki pèp pou mesye Jovenel Moïse ta kapab rive fè tou sa. E si l ta fè tou sa, sa vle di pa gen moun nan peyi a. Men si nou tout fèmen bouch nou, nou tout pran pòz, swa nou egzajere nan sa n ap di, swa nou pa fè anyen ditou, epi sa ka rive, sa ka rive, pa pou mesye Jovenel Moïse pèpetye tèt li non, ke gon sitiyasyon de bouyay nan peyi a k pa janm fini. Mwen m ap di w, mwen pale mwens an piblik, men travay nan koulis avèk plizyè gwoup non patizan, non patizan, nan plizyè platfòm k ap reflechi sou solisyon a pwoblèm nou. Nou gade ki fay ki te genyen nan konstitisyon 87 la ki fè li merite chanje. Nou gade tou ki apwòch k ap fèt nan pwojè konstitisyon prezidan Jovenel Moïse la, gen anpil bagay ladan l nou idantifye ki pa bon deja. Nou pa ka ranplase pa bon pa pa bon. Men nou di tou, fò gen enplikasyon sosyete a. Fò gen enplikasyon nan chèche solisyon, pa nan konfwontasyon, nan konsètasyon. Nou pa gen lòt vwa. E nou pa ka kite ane sa a pase pou n debouche an 2022 avèk menm konsta yo, pa gen gouvènman, pa gen altènativ, pa gen konstitisyon, pa gen paleman, pa gen pwojè, pa gen sekirite, pa gen stabilite. Finalman, sa k ap rete? Ban m di w yon ti bagay, Mesye Premye Minis. Pa gen palman ki pou reprezante popilasyon an, paske se palman se kanmenm popilasyon ki delege pouvwa l atravè yo menm. Men sepandan, il y a les institutions ki la, ki kanmenm genyen yon ora anndan sosyete a ki, an kèlke sòt, pa legalman, men reprezante popilasyon an. Lè w ap pran legliz katolik, lè w ap pran legliz pwotestant, lè w ap pran, menm si w pran pouvwa jidisyè la, CSPJ, lè w ap pran dòt asosyasyon nan sosyete sivil la ki pran dè pozisyon, lè w ap pran federasyon dè bawo ki pran dè pozisyon. Tout gran enstitisyon kle sa yo anndan popilasyon an, yo rejte Jovenel Moïse. Èske kèlkepa ou pa kab di popilasyon an rejte Jovenel Moïse tou? Men, gon konsta, Jovenel Moïse est encore là. Il y a un problème. Maintenant, la question pou n poze, èske Jovenel Moïse pi fò ke tout moun sa yo? Gon pwoblèm kèlkepa. Poukisa tout sektè sa yo denonse, konteste, rejte, jan w sot di l la, epi mesye Moïse est toujours au pouvoir? Selon ou menm, sa k fè sa? A, m panse gon bagay ki manke fèt, gon bagay ki mal fèt, gon bagay ki mal adrese. Paske fò n poze tèt nou kesyon. Gen de fwa fò w mete tèt ou an kesyon. Si m ap di yon bagay toutan, m wè pèsonn pa tande m, fò m poze tèt mwen kesyon, èske m te byen di l, èske m te pale l nan yon lang moun konprann, èske mo m itilize yo, m te byen itilize yo. Mwen menm mwen panse ke gon bagay ki manke fèt. Paske mwen menm mwen wè prèske anpil sektè òganize nan peyi a, e te di fò prezidan ale 7 fevriye 2021. M wè nou an avril, li toujou sou pouvwa a. Mwen m poze tèt mwen kesyon poukisa sa fèt konsa? Èske mentnan tout sektè w sot di yo gen ankraj vrèman nan peyi a? Èske yo gen ase de koezyon antre yo? Èske yo sensè nan sa y ap fè a? Èske yo reyalis nan sa y ap fè a? Legliz pwotestant, wi. M ap di w bagay. Se yon peyi ki polarize. Mwen menm se konsta sa m fè. Pa gen okenn sektè jodi a ki ini, ki fò, ki pwisan, epi ki genyen otorite lè l di yon bagay pou tout moun swiv li. E se sa k feblès peyi a. Se sa k pi gwo pwoblèm nan. C'est un constat aussi, malheureusement. E m panse odela de konsta sa a, gen yon bagay pou nou fè, pou nou rekonstwi fòs viv peyi a. Enstitisyon sosyal yo, legliz yo. Paske gon dekoneksyon ant peyi a ak peyi a. Peyi a fache ak peyi a. M ap pran yon egzanp senp. Nan wikenn nan la, gen anpil kote nan peyi a moun banboche rara. Men, gen yon bann lòt kote nan peyi a ki inyore sa, ki konsidere moun sa yo kòm dyab. Alò, pou ou menm, ki enpak reyèl legliz yo genyen sou moun sa yo? Menm konsiy ki bay pou pwoteje tèt yo nan kowona, yo pa okipe Leta a non plis. Ki fè peyi a dekonekte a peyi a. Gon efò pou nou fè pou nou rekonsilye peyi a ak peyi a. E sa li mande pou tout moun avèk anpil imilite, kote legliz, kote òm dafè, gon pwoblèm de sosyete, yon grav kriz ki mande pou n adrese l avèk anpil sajès, avèk anpil sans de depasman. Odela de sa ou di, ou menm avèk dotre gwoup k ap reflechi sou konstitisyon Jovenel Moïse la, fè ki pa bon ladan l, e ke nou pa pral antre jounen jodi a la nan fon an. Ann gade sou la personne de Jovenel Moïse, konteste, jan n t ap soulinye l la la, ki pa jwi de okenn lejitimite, jan n sot soulinye sa la, e an vyolasyon a konstitisyon an, e li pral chwazi chanje e konstitisyon an. Kòman w konprann pati sa a? Èske w estime ke Jovenel Moïse, li gen yon baz legal, li gen yon baz konstitisyonèl e li gen yon lejitimite pou ke l chanje konstitisyon an, Mesye Premye Minis? Mwen menm, m pa dakò avèk konsèp konstitisyon Jovenel Moïse. Paske se ta pi gwo malè k ta ka rive peyi a, pou n ta fè yon konstitisyon, nou rele l, menm si m te di l se te yon erè, pou n fè yon konstitisyon, pou nou di se konstitisyon yon moun li ye. Yon konstitisyon se bagay yon peyi. E il est possible ke gen yon moun ki pran inisyativ la. Bon, mentenan, lè n ap pale de konstitisyon, e se yon domèn de dwa piblik ki la pou li regle afè jan Leta dwe fonksyone, pou li regle afè òganizasyon gouvènman, pou li regle afè atikilasyon pouvwa piblik yo ak patisipasyon sitwayen yo. Gen de eleman fondamantal pou chèche nan yon konstitisyon. Se otorite, sètadi ke se eleman dotorite avèk garanti libète. De bagay sa yo endispansab nan yon konstitisyon. Yon konstitisyon pa ka afè de yon moun. Pa gen okenn endividi ki kapab a li menm sèlman fè yon konstitisyon. Pa gen moun ki ta pran l tou nan men mesye le prezidan Jovenel Moïse ki la pou yon ti bout tan. Mentnan, si nou pran istwa konstitisyon, li toujou yon eleman de lutte de pouvoir. Dayè, pwofesè Claude Moïse, ki se yonn nan gwo konstitisyonalis peyi a, li ekri yon liv li rele Lutte de pouvoir et constitution en Haïti. Konstitisyon se toujou yon eleman de lutte de pouvoir. Konstitisyon 87 la, se konstitisyon ki gen plis, m ta kapab di, kontradiksyon otou de li. Li difisil pou jwenn yon moun rezonab nan peyi a ki pa wè konstitisyon sa merite chanje. Mwen jwenn pa egzanp yon atik. Modifye ou chanje? Chanje, chanje. Bon, modifye. Paske gon nyans ant modifye e chanje. Bon, modifye ou chanje, bon, reyadapte. Ann jwenn yon jan ki ka met tout moun dakò. Ke w chanje sa k merite chanje ladan li, oubyen ou modifye sa k merite modifye, men ou bezwen yon konstitisyon ki adrese pwoblèm peyi a de manyè koyerant. Mwen menm mwen tonbe, yè swa lè m ap li, sou yon atik ki te parèt nan Nouvelliste le 29 mars 2016. Se te yon fowòm bawo de Pòtoprens la te òganize. Ebyen, te genyen des juristes dont Mèt Monferrier Dorval, te gen ladan l sosyològ Michel Oriol, prèske tout moun ki te ladan l, à l'exception d'une seule personne, te di w ke fò nou gen yon lòt konstitisyon. Mentnan, pou nou genyen li, jisteman, la constitution de 87, e la m ap site prezidan René Préval, ki di ke yo fè konstitisyon an, yo fèmen l nan yon bifèt epi yo jete kle a. Paske quelle est la réalité? Sou jan konstitisyon an di pou modifye l la, e kòm nou te tante fè l yon fwa l pase mal, li se yon egzèsis ekstrèmman difisil. M te toujou apresye travay Jerry Tardieu t ap fè, m te toujou kore li, m patisipe nan seyans li fè, paske mwen menm depi se kote y ap pale de konstitisyon, mwen la, paske m konnen se lwa fondamantal peyi a, n pa ka kite l nan men yon gwoup moun. E jodi a se menm bagay la. Fò n pa kite inisyativ konstitisyon an nan men prezidan Jovenel Moïse a yon gwoup moun. Fò gen lòt moun ki enplike pou n ka. E m wè nan Magik 9 nou fè sa, nou envite moun, lòt jou nou te envite ansyen senatè Steven Benoît, nou fè yon sòt de rale mennen kase sou atik nan pwojè ki la a, ki sanble yo pa kòrèk. Mwen menm m ap fè menm refleksyon yo tou. Alò, ma pozisyon, mwen panse ke gen bagay ki merite chanje nan konstitisyon 87 la, tout moun rekonèt sa. Mentnan kounye a, kòman pou nou fè l? Èske fò l fèt dans le cadre de la constitution? Nou eseye fè li, yo fè yon amandman ki jodi a à la base de kriz ki la a. Se amandman ki fèt la, ki mal fèt, ki fè ou jwenn yon atik 134.1 ki di manda prezidan an la pou 5 an. Se li menm mesye Jovenel kenbe pou l jistifye fò l rete sou pouvwa a jisko 7 fevriye 2022. Ou jwenn yon atik 134.2 ki di manda prezidan an la pou 5 an, petèt. Men nou pa kapab gen yon konstitisyon, lwa fondamantal pou l gen otan danbigite ladan l ki se yon eleman de kriz. 134.2 a klè, li di manda prezidan an l ap fini, li kòmanse apati de eleksyon yo, pa apati de lè l prete sèman. Byen bagay, byen, mesye, mesye, mesye. Geffrard, se 134.2 a, se pa mwen menm, mesye prezidan. Se kòmsi m ta di w m ap vin nan emisyon an la, ou kòmanse fè emisyon an 30 minit avan m. Epi lè m vini an, tout sa k te di anvan m andouse l. M panse ke bagay sa l pa fè sans. Bon, li te ekri, m pa di pou prezidan an pa t respekte li, men nou pa ka kite l. Bon, admeton l te fè yon kriz, kòmsi n pral kite l pou yon lòt kriz konsa parèt ankò? Nou vin viv li deja, fò bay sa, omwen sa a, bon, menm sa a sèlman, m pa ta renmen apre sa pou yon prezidan ki monte, li ka la pou 3 zan, li ka la pou 2 zan, sa depan ki kriz ki te gen, e nou fò nan kreye kriz. M ap di w, gon, menm atik 134.1 sa a, li di le mandat du président commence le 7 février et se termine le 7 février. Li pa di ki 7 février. Sa vle di ke manda gen dwa kòmanse a 7 è di maten, li fini a midi, le menm 7 février. Si n ap fè entèpretasyon de mauvaise foi. Non! Nou nan entèpretasyon. Mwen menm, mwen panse ke, wè n ap fè konstitisyon, fò n pran san nou. Gen yon lang n ap itilize, n ap itilize franse ki se yon lang ki elastik, gen de fwa n ap ekri de bagay ki dwat e gòch, apre sa nou pral entèprete yo, chak moun ap konprann li yon jan. Gen aspè sosyolojik kesyon an, gen aspè demografik, gen tout yon seri deleman pou konsidere lè w ap adrese pwoblèm konstitisyon ki pral kondisyone tout lavi yon popilasyon. Ou te in, lòske n t ap chanje konstitisyon an 86 pou ke nou te vin genyen konstitisyon 87, e pou nou te gen konstitisyon 87 nou genyen jounen jodi a la. Ou te in, ou te, m te kab di pati prenant piske ou te yon aktè politik. M te yon aktè men m pa t vote li. Wi, non, non, m ap vin sou sa. Non, se klè ke w pa t vote l. Men w se te yon aktè politik ki te enprenye w de dokiman an. Ou te wè enplikasyon popilasyon an. Ou te wè volonte ki te gen lakay popilasyon an pou yo te al vote. Ou te wè jan popilasyon an te fè de dokiman sa a afè pa l, te fè de pwosesis la afè pa l. Ou wè gen menm volonte a jodi a? Kite m di w, kite m di w. Ou pa t ko fèt an 86? Non, m te gentan fèt. M te. Ti bebe. M fèt an 81, m te gen anviwon 5 an. 5 an? Wi. Ok. An oktòb oubyen an septanm 86, gon eleksyon ki te fèt. Men gen achiv ki pèmèt mwen konprann kòman bagay la te pase, menm si m pa te gen konesans. Gon eleksyon ki te fèt pou fòme asanble konstitiyant la. Se yon eleksyon pòt fèmen li te ye, pèp la pa t ladan l non. Konsilte nenpòt ki moun. Eleksyon pou fòme asanble konstitiyant lan, pèp la pa t al ladan l, yo di ke se gouvènman makout, CNG, kontinite Duvalier, yo pa t ladan l. De pli, CNG a te pwopoze yon tèks. Tèks li pwopoze a, yo di, bon, makout pi rèd. De pli, CNG a te konsevwa yon asanble konstitiyant de 61 moun. 20 ladan l se li ki te nonmen yo. M pa konn si w te konn sa. 20. Te gen 41 ki eli nan yon eleksyon pa t gen moun patisipe ladan l. Te gen 20. Pami 20 moun sa yo, te gen doktè Jòj Michèl, te genyen doktè Uto Roy. E m ap di w, doktè Louis Roy, padon, li te gen ti non Uto. E yon moun te gen anpil respè pou li ki mouri. Mèt Renòl Jòj te eli li menm, men gen moun se nonmen yo te nonmen yo. E anpil moun te konteste sa. Men te yon bon bagay. Paske jisteman gen moun ki te eli, men CNJ a te chwazi de pèsonalite, de entèlektyèl, de syantifik, sosyològ, moun ki te kapab pote yon plis, pote yon eleman dekleraj. Yo te konsilye ant moun yo panse ki genyen de fòmasyon akademik ki ka ede, m ta kapab di, a oryante pwojè konstitisyon an, e moun pèp la voye dirèkteman. Se te yon konsilyasyon. Yo te vag sou sa k ap pase sou elaborasyon konstitisyon an, jiskaske gon bagay ki rele atik 291. Ou konnen nou menm nou se yon pèp mitik. Menm si yon moun pa konn li, gen 2 sòm nan Bib la yo konnen. Sòm 91, Sòm 23. Ou konprann? Dayè, Sòm 23 ke Letènèl è mon bèje, je ne manquerai de rien. Bon, nou manke tout bagay. Men sòm nan di sa e tout moun repete l toutan. Brèf. Ebyen, m pa konn ki moun ki jwenn atifis pou fè atik sa a soti pou di gen atik 291 makout pa ladan. Kòm lè sa a te gen yon hèn de makout, epi tout moun kontan. Petèt jodi a, si yo mete Jovenel pa ladan l, sa kapab mache tou. Men Jovenel deja pa ladan l, paske Jovenel p ap ladan l nan kèlke mwa. Ki fè au-delà de la personne de Jovenel ou de la personne de makout pa ladan l, te gen yon bann lòt sibtilite nan konstitisyon an ki fè KID lè sa a, ki potko pati politik, nou te fè yon analiz de tèks la, E nou te trè minoritè, yonn nan ra òganizasyon politik ki te di konstitisyon sa a, li gen bon bagay ladan l, men li gen twòp bagay ki pral mete konfizyon, nou pa t vote l. Lè sa a yo te di n se makout. Paske w konnen depi yo pa dakò avè w, fò yo ba w yon epitèt. Nou menm ki goumen kont makout, pran baton, pran prizon, wi, men yo te di n makout paske nou eksprime yon dezakò. Jodi a prèske gen menm klima a. De si w di w dezakò, di w ba yon nèg pa dakò avèk ou, bon, ou pou diktati, nou pa ka panse l konsa. Mwen panse ke libète dopinyon fò moun kapab bay pozisyon ke yon moun dakò avè w, ke li pa dakò avè w. E se sa k dinamik pliralism ideyolojik la. Mèsi pou jan w sot sonde listwa la. E moun ki kapab pa dakò ansanm avèk ou, ap pa dakò ansanm avèk ou. Se istwa m di wi. Wi, m di. M pa kreye non, m bay chif, m bay lè l fèt wi. M di m renmen jan w sot sonde l la, se pa mwen ki pa dakò avè w non, men moun ki pa, ki la ki ka. Fò gen dezakò menm nan demokrasi. E sa m di w, e ka pa dakò ansanm avèk ou. E men, te gen yon pwen ki te fè ke popilasyon an te mache, w sot soulinye atik 191 lan, ki te fè ke popilasyon an te enprenye de dokiman an. Ou wè sa k ap fèt la la, gon bagay ki. Men nou pa ka fè sa tou. Non! Men nou pa ka fè sa. Non, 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 konprann byen. Li pa oblije Jovenel pa ladan l. Li pa oblije entèl pa ladan l. Men li kapab yon pwen tout moun ladan l e ke tout moun retwouve yo ladan l. Non, men la, la m ap di w, la se yon pwojè. Se yon pwojè yo fè. Mwen menm, mwen gen anpil dezakò sou tèks ki an sikilasyon jodi a. Se yon pwojè pral vote nan mwa jen. Non! Nou an avril. Ban m al di w yon bagay byen. M pa kwè pwojè a fèmen. Gen de moun mwen ap vilipande yo, paske ou konn peyi isi se lè w mouri w bon. Mwen ap vilipande ansyen prezidan Boniface Alexandre, y ap vilipande ansyen jeneral Hérard Abraham e lòt moun ki nan komisyon an. Mwen m ba yo benefis di dout. Poukisa nou pa fè de pwopozisyon? Fè de pwopozisyon pou di atik sa. Mwen menm fò m ale jiskobou. Pou m repete Moïse Jean Charles. Jiskobou. Moïse Jean Charles gen anpil kouraj. E poukisa pou y ap fè yon konstitisyon nan peyi yo di ke mwen se yon sitwayen konsène. Yo reponn ou deja. Si gon bagay m pa dakò, m ap di li. Kiyès ki reponn mwen? Pwopozisyon, opozisyon ap di pou sa yo pale a. Yo di yo pa nan konstitisyon avèk Jovenel Moïse. Ah, sa se yon lòt kesyon politik. Ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Non, m tande sa. Sa se yon pozisyon politik. Men mwen di w, an 87, nou te di n pa nan avèk CNG a tou. M te di CNG a paske se, mwen menm, pa egzanp, youn nan rezon ki fè m pa t vote konstitisyon, se paske m wè lame a te fon jan pou l rete kòm yon eleman enkontounab de pouvwa. Paske lè yo di w ke le président est le chef nominal de l'armée, men li pa kòmande l an pèsòn. Gon afè de fè de prezidan an, an 1986-87, fè prezidan tounen sinonim de Duvalier. Oubyen jodi a prezidan sinonim de Jovenel Moïse. Non, ou kapab gon move prezidan. Men prezidan se emanasyon popilasyon an li ye. Fò nou pa kraze djòb prezidan nèt, kraze imaj prezidan k ap gen pou reprezante peyi a. Paske se pa yon sèl moun k ap prezidan peyi a. E nan kesyon kraze pouvwa, retire pouvwa nan men prezidan, nou vin fè yon peyi prèske engouvènab. M pa di pou ba yon prezidan pouvwa san kontwòl, li mèt tout bagay, se li k fè e defè. M pa janm di sa. An 86, yon dinamik demokratik. An 86, te gen yon kontèks apwopriye, n t ap soti nan diktati pou ke n te di tèt nou, nou pral antre nan demokrasi. La nesesite pou n te gen yon lòt konstitisyon, li te enpoze l. Ou wè sa enpoze l la? Nesesite pou n gen yon lòt konstitisyon, jan Jovenel Moïse fè l la? Non, mwen menm m pa sou Jovenel Moïse. Wè, chak lè w di Jovenel Moïse, m pa sou Jovenel Moïse. Mwen panse ke gon desizyon pou nou. Dayè, e Jovenel Moïse pa bay tèt li le pouvwa, sa, m pa kwè li ta ka bay tèt li pouvwa sa, pou l di li pral pran yon dekrè pou l fè yon konstitisyon. Mwen di si l te di sa, bagay la te fini. E sa l fè, wi. Non, li pa Li fè sa, wi. Non, se pa dekrè. Wi, li pran yon dekrè pou l di l pral fè referandòm. Wi, men Se yon dekrè pou l di l pral fè yon lòt konstitisyon. Se pèp la k pral deside. Mentnan, si nou fè yon kanpay, pèp la pa ladan l, nou pa kite okenn, nou pa ankouraje deba pou jèn yo patisipe, pou yo konprann sa konstitisyon an ye. Menm si w pa dakò, mwen menm m ka pa dakò. Men jisteman pa gen enterè sa la, nan moman sa la. Non, men fò n chache enterè a. Paske peyi a li egziste. Èske m ka fè 2021 pase sou kontestasyon sèlman pou n pa kenbe anyen ladan l? Menm si la konklizyon, menm si la konklizyon, sètadi ane sa a nou pa ka fè referandòm. Men fò l fèt on lè. Fò nou reflechi li, fò n planifye li. Paske mwen menm, mwen panse ke konstitisyon an se yon eleman fondamantal pou abòde jesyon peyi a nan meyè kondisyon ke jan l ye jodi a. Gen twòp konfli nan Leta a menm, twòp kontradiksyon ki fè peyi a pa ka avanse. Gen yon bann pwoblèm mwen m ap gade depi pa egzanp an 2016, m pale de atik sa k parèt nan Nouvelliste le 29 mas 2016, ebyen, yo di w ke gen yon bann pwoblèm, gen dezekilib. Pa egzanp, si w pran depatman Lwès, ki genyen 3 senatè k reprezante l, pa rapò a kantite moun ki gen nan Lwès, ou pa kab di m Nip se menm bagay la. Il y a un problème. Ki fè, se de pwoblèm ki merite pou yo ajiste. Tout moun konnen tout kalite konfli ki genyen nan mitan katèl majistra, katèl kazèk, eksetera. An menm tan, menm si jodi a w di kolektivite yo di meri yo pral jere pa yon moun, men fò l gen yon eleman de kontwòl tou, paske se lajan popilasyon an, fò toujou gen kontrepouvwa. Alò mwen, mwen panse ke atikilasyon ant otorite e libète a, se elemen fondamantal ki pou fè nou abòde kesyon konstitisyon an pou nou kreye jisteman ekilib pouvwa ki pou fè peyi a vanse. Nan lespri filozòf Montesquieu te di l la. Fò nou al yon ti kras pi rapid paske limyè wouj mwen gentan limen. Ban m retounen sou 2 pwen sa ansanm avèk ou. M te evoke l talè a, ou pa t entèveni sou li. Sou lejitimite de Jovenel Moïse e legalite pou ke l chanje konstitisyon an. Sa l ap fè la, sa l ye? Bon. Sou ki baz legal l ap chanje konstitisyon an? Mwen menm mwen panse ke baz legal la pa egziste. Baz legal la pa egziste piske baz legal la, si konstitisyon an di w pa t ka chanje l, li trase yon liy pou amande l. Se yon baz politik. Se yon akò politik, se yon antant politik ke m toujou ap pwone. Jouk jounen jodi a m kanpe menm kote a. Si gon pwoblèm, menm jan konstitisyon ki la a, se yon referandòm ki te mete l kanpe, yon lòt referandòm ki fèt nan yon kondisyon, m ta kapab di de patisipasyon, nan yon kondisyon di viv ansanm, nan yon kondisyon de konsètasyon, nan yon kondisyon dantant politik, men m panse ke Il faut une décision politique pou n adrese pwoblèm konstitisyon an. Pa gen baz, pa gen baz, pa gen baz legal pou chanje konstitisyon an. Ou sot evoke sa la, mesye premye minis. Men pa gen akò politik tou. Ebyen se pou n chache akò politik la. M dakò pa gen akò politik. M dakò. Se pou n chache akò politik la, paske si n pa chache akò politik la, nou pral ipoteke lavni peyi a. Mwen menm, mwen panse ke, e se apèl mwen jodi a, fò n chache akò politik la, pa kite mesye Jovenel Moïse fè konstitisyon an pou kont li, paske nou viv sa k te pase an 1985, te gen yon referandòm, dènye referandòm sou konstitisyon ke Duvalier te fè le 22 jiyè 1985. Dayè, se nan konstitisyon sa yo te entwodui pòs premye minis la. Ebyen, pa t gen moun ki te al vote jou sa nan referandòm nan, men li te vin enpoze a popilasyon an. Mwen menm se sa m pa ta renmen. Se sa, se jisteman sa dekrè Jovenel Moïse fè a bay posiblite a wi. Se sa m pa ta, dekrè a, si 500 moun al vote, dekrè a pa ka fè sa. Non, se sa dekrè a fè. Dekrè a di, bon, m eksplike w sa dekrè a di. Referandòm nan ap pase sou majorite vòt ki eksprime yo. Si gen 500 moun k al vote, m pran l konsa, pran l de fason literal, 500 moun al vote, 400 moun vote wi yo vle yo vle yon lòt konstitisyon, li pase. Se sa dekrè a di. Kòman? Dekrè a bay chif la? Non, m ba w yon chif. Non, se yon egzanp mwen pran. Men tout eleksyon l fèt sou la baz de majorite ki eksprime l pa rapò a minorite a. Sètadi ke si gen yon eleksyon, si w fè yon referandòm san patisipasyon, nou fè kanpay kont li, moun pa patisipe. Non, men m sot pran egzanp 85 la avèk ou, 85 la te san patisipasyon, yo te pibliye l kanmenm. Mwen menm m pa ta renmen sa, m pa ta renmen sa, men nou pa vle sa rive la. Paske la nou gen tan pou n anpeche l rive. Se pa pou n kite l fin rive, epi apre sa pou n di se Jovenel Moïse, epi apre sa Jovenel Moïse pa prezidan ankò, pwoblèm nan rete pou nou, peyi pa ka avanse, nou pa ka siyen akò a lòt peyi, nou pa ka kreye anbyans d'articulation entre pouvwa ki pou kreye stabilite politik nan peyi, nou pa ka atire envestisè, epi pèp la nan mizè. Mank de lejitimite Jovenel Moïse pou chanje konstitisyon an. Pa gen pèsonn ki gen lejitimite jodi a. Pèsonn pa genyen l. Dakò, prezidan Jovenel pa gen, m pa di l genyen l non. Men, se sa lakriz. Ann chache lejitimite a. Èske opozisyon an genyen l tou? Kiyès ki genyen l? Non men. Enben, ann chache li. Èske laprès genyen l? Kiyès ki genyen li? Pèsonn pa genyen li. Men fò gade wòl yo. Nou kreye yon kriz. Non, mesye premye minis, fò pa, fò pa, fò pa, m pa vle di amalgam non, pou respè m gen pou ou, men, paske la se yon amalgam w ap fè. Non men. Moun ki dwe gen lejitimite a jounen jodi a la, pou l ta pran inisyativ sa, se moun k ap dirije a. Paske se li menm ki pran inisyativ la. Ok, bon. Se pa laprès ki pran inisyativ la. Se pa lopozisyon ki pran inisyativ la. Si moun ki gen, ki pran inisyativ la, manke lejitimite. Ann di l konsa pito. Ou pa ka di li pa genyen ditou, li k ap jere peyi a, li gen moso. Li manke lejitimite. Ke lòt moun pote kole pou anpeche l fè dega. Mwen menm, ma pozisyon, se anpeche ke prezidan Jovenel Moïse fè yon konstitisyon pou kont li, oubyen avèk yon ti gwoup moun, epi k al lage peyi a nan plis pwoblèm pi devan. Nou ka anpeche sa. Swa nou frennen l, swa nou korije l. Se sa yo anvi fè la, yo anvi frennen l. Ou dakò a sa, yo anvi frennen l? Bon, mentnan, frennen l, lè w frennen yon bagay, ou kanpe l yon kote. Fò w rederape l ankò, kilè w ap rederape l? Yo di sa wi, yo di sa wi avèk yon tranzisyon. Y ap rederape avèk yon tranzisyon. Wè la kesyon. Wè ankò la kesyon. Kiyès ki gen otorite fè tranzisyon an? Ki moun gen lejitimite fè tranzisyon an? Se la ankò la kesyon wi. Wè, wè, se ou vin sou teren sa. Lopozisyon. M pa t ap vin sou li. Lopozisyon. Opozisyon gen lejitimite? M pa konnen non, m di se li ki vle, se li ki vle pran l. Men se menm bagay la. Se sa m te rele kriz de lejitimite a. Si le prezidan Jovenel Moïse, keseswa jan w pran l lan, e al met tèt li nan palè a, li pa gen lejitimite. Opozisyon an pa gen lejitimite tou. E se sa la kriz. Mentnan, talè a la ou sot di ou pa wè, ou pa wè pèspektiv la. Anpil moun k ap gade w la kapab pran sa pou yon, pou yon ensilt. M pa kwè ke se sa w vle fè non. Se konprann ta di w. Yo ka pa dakò avè m, m pa ka di m ensilte w, m pa ensilte pèsonn. Non, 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 m di w sa kapab pran, se posiblite m ap ba w pou ke ou presize pati sa. E konprann ta di w, kòm pa genyen altènativ, Jovenel Moïse pa la, li pa bon non, men pa gen altènativ, ann kite l la. Je ne dis pas ça. M pa janm di bagay sa. M ba w posiblite sa pou w klarifye. Mwen menm mwen di ke Fò nou sispann konfwontasyon an pou nou chache yon konsètasyon, pou nou sispann ipoteke lavni. Jisteman, se pou nou sispann gaspiye tan nou pa mèt tan an. N ap ipoteke avni jèn yo k pa ka al lekòl, pa gen lekòl, pa gen inivèsite k ap fonksyone, epi nou panse nou, nou se Moyiz, nou se Abraram, nou pral viv 200, 2 syèk, eksetera. Pa gen bagay konsa ankò. Lavi nou mezire, kisa, kisa labib la di, 70 an, 80 an, men an Ayiti se 59 an, eksetera. Alò, chak jou n kite pase, nou pèdi l nan vi nou. Sispann di ke paske se Jovenel Moïse ki la m pa dakò avè l, m pap fè anyen nan peyi a, m pa vle anyen mache nan, fò tout bagay kanpe, lè l kanpe l gen konsekans. An 1987, nou fè kanpay pou timoun pa al nan bakaloreya. Timoun sa yo pèdi ane sa pou la tout lavi yo. Nou pa ka fè sa ankò, ane sa nou pral di pap gen bakaloreya paske Jovenel Moïse prezidan. Nou pa ka fè sa. Jovenel Moïse li son pasaj de listwa e mentnan peyi ap toujou rete, mwen menm mesaj pa m nan, au delà de la personne de Jovenel Moïse, fò nou angaje n pou peyi a soti nan tchouboum. On termine, Monsieur le Premier ministre, ant sa ou menm ou ta swete, puisque se byen antan ke yon moun ki renmen peyi a, e m estime, ou ta renmen ke yo met tèt yo ansanm, opozisyon an, e jwenn yon akò politik pou nou avanse sou de bagay, e fò n fè yon jan pou n pa kite ke nou gon konstitisyon ki chanje e ki konteste an menm tan, pou n gon eleksyon ki konteste. Ant sa w ap di la, ki se sa w ta renmen, avèk reyalite a, reyalite a jounen jodi a la, gen plis pase 3 zan, Jovenel Moïse e lopozisyon, yo sou lakòd rèd. Kote w sitiye w? Mwen menm, mwen sitiye mwen nan lide pou nou soti nan kòd rèd la, nou pa kab tire kòd la, fò kèlkepa nou rankontre a mi chemen. Paske pèsonn pa genyen sa opozisyon an genyen depi lè sa a. Sa Jovenel Moïse genyen, sa peyi a genyen, tout moun pèdi. E mwen menm, m pa yon majisyen. Il est possible ke opozisyon an pa benefisye anyen nan batay li mennen an pou yon pakèt rezon istorik e sosyolojik. Ki fè, yon akò l ap bon pou tout moun, l ap bon pou mesye Jovenel Moïse soti pi byen, paske m panse jodi a se sòti l l ap prepare, pou opozisyon an jwe pi byen, pou l gen meyè apresyasyon de popilasyon an, pou popilasyon an tou santi l soulaje, li pa santi gon bò, gon batay pou pouvwa epi se li menm k ap peye konsekans lan. Mesye Premye Minis, mèsi wi. Si yon moun ap gade nou la, li di, ah, se yon moun pwòch Jovenel Moïse ki sot ap pale la. Se yon moun de lekip ki sot ap pale la. Sa w ap di l? Yo mèt di sa yo vle. A laj mwen, m pa pè anyen. Kisa m pè ankò? Mwen gen pozisyon mwen, m gen pozisyon. Men e pa vre? M asime li. Monchè, m ap di w. M konn vin nan mikwo w la la, m konn di de bagay, m pa kwè mesye Jovenel Moïse konn renmen yo. Yo, li konn kareman pa renmen yo. M konn sa. Eben, lè m di yon bagay, si moun nan M pa ka pale pou m fè yon moun plezi, pou m sa, mwen, se opinyon mwen bay. Opinyon m nan m bay l avèk onètete mwen, avèk sans de responsabilite mwen. Mwen di l kòm Ayisyen ki gen ti moso lejitimite sitwayèn. Kòm m sot di pèsonn pa gen lejitimite, men m gen ti moso lejitimite pou m di sa m ap di a. Si w vle di m pou Jovenel Moïse, mwen m pa ni pou ni kont Jovenel Moïse, ni pou ni kont, mwen pou Ayiti. E m panse ke Jovenel Moïse fè pati d'Ayiti, opozisyon fè pati d'Ayiti. Si n vle Ayiti vanse, ann antann nou. Èske pandan n ap pale la, gen de gwoup k ap reyini pou yo jwenn yon solisyon a kriz la, opozisyon o pouvwa, Jovenel Moïse enplike ladan l, avèk opozisyon pou yo jwenn yon solisyon? Non, mwen menm mwen gen lontan m pa pale a prezidan Jovenel Moïse, m pa konn egzakteman sa l ap regle. Mwen, men mwen konnen ke gen anpil moun nan opozisyon. Anpil moun nan sosyete sivil, anpil moun tou nan jiwon pouvwa a k ap reflechi pou jwenn yon solisyon. E se tan mye. Ou enplike ladan l? Byen si. A ki nivo? A nivo sitwayen. A nivo sitwayen k ap pale, k ap pale jan w wè m ap pale la a. M p ap pale paske m gon enterè, paske m kont opozisyon, paske m pou pouvwa, paske m bezwen yon djòb, m bezwen yon pòs, m pa gen bagay konsa nan ajanda m. M ap pale paske m bezwen stabilite nan peyi a, m vle n soti nan kriz, m vle n soti nan lòbèy, m vle pèp ayisyen an rale yon souf e mwen vle pran kouraj pou m di laverite, m pa nan diskou fasil. Ou pran baton pèleren w, ou rankontre tout moun sa yo, pouvwa, opozisyon, sosyete sivil, entènasyonal? Non, m pa di sa. M rankontre anpil moun. M rankontre anpil moun, m pale ak anpil moun, m entegre plizyè fowòm k ap reflechi. Mwen espere anvan lontan, refleksyon sa ap pran lari, paske fò yo pran lari, fò moun gen kouraj pou yo asime pozisyon difisil. Paske gen sa yo rele diskou alamòd, mwen menm mwen pa nan diskou alamòd la, sa k pi fasil pou tout moun di a. Fò nou di de bagay ki fè sans, ki reponn a preyokipasyon majorite moun nan peyi a k pa gen opòtinite vin pale nan sa k ap kwit jodi a. Èske w pa krenn pou ke tan an pase, piske gen yon bann tan ki deja pase, tan an pase epi nou tonbe nan 7 fevriye 2022? Ah, se sa, se sa m pa vle a. Tranzisyon? Mwen menm, m pa ta renmen rive nan 27 jen, san nou pa gen yon akò. O ka ou, tranzisyon? Tann m di, tranzisyon nou konn fè l deja. Paske Jovenel Moïse pa ka rete odela de 7 fevriye 2021, 2022. Tranzisyon se yon opsyon li ye, se yon opsyon k toujou la, gen moun k ap pwone l. Moun k ap di tranzisyon yo se sitwayen, yo gen dwa pwone. M pa vin la pou m konbat okenn pwojè. Mwen vin la pou mwen ankouraje yon konsètasyon. Si pa egzanp, nan dyalòg ki pral fèt la, tout moun di bon, E li difisil pou nou fè yon referandòm, li difisil pou nou fè eleksyon san yon tranzisyon. Men tranzisyon an, li fèt nan yon amonizasyon pou l pa gon lese frape ladan l. Oubyen n ap chache yon jan pou nou regle bagay la pou ke an 2022, moun k ap nan pouvwa yo gon minimòm de lejitimite. P ap janm gen lejitimite a 100 pou 100, piske se eleksyon ki pral fèt, ap gen moun ki dakò, moun ki pa dakò. E sitou, kòm mwen di, m ap ensiste, m pa ta renmen peyi a vin gen 2 konstitisyon. M pa ta renmen sa ditou, l ap pi grav pou nou. Epi n ap parèt lèd tou nan zye lemonn antye. Tout moun ap tann sa Joe Biden ap fè pou yo. Joe Biden p ap fè anyen pou nou, nou pa bezwen tann. Li gen pwoblèm pa l l ap regle. Pwoblèm nan se yon pwoblèm ayisyen. An nou degaje nou, bese ògèy nou, monte, m ta kapab di, diyite nou, pou nou antann nou pou nou fè peyi a vanse. Evens Paul, mèsi bokou wi. Se te yon plezi. Mèsi bokou. Mèsi a ou menm ki t ap swiv Ayiti sa k ap kuit. Rete ansanm avèk nou, n ap kwaze yon lòt lè pou yon lòt sòti. Bonswa.